Lontan. Alò, kòman w ye? Oh, sa gen la, bòs? Sa k ap fèt la menm? Nou poze. Ou nan lari? Wi, m t ap fè ti jwèt ti zanmi m nan anba la. Ah, ya, mwen tou, se kounye a la m parèt, m fatige, m ap fè yon ti dòmi la menm. Mwen, m sot nan lekòl la, m pa wè anyen nan manje. Ou pa t fè manje? Chè, m tèlman fatige la, men m pa fè manje non, bòs. Ah, tonton, ban m 50, ban m 10 dola la menm, pou m ale achte bagay anba la. Chè, ban m gade, m pa konn gen kòb non. Non, non. Men, ata, ata, ata. Ou konn kondisyon an deja. Lajan pa fè kado, ou ganye lajan. Dakò? Fòk ou travay pou jwenn kòb la. Sa vle di la, m pral poze w de ti kesyon. Depi w reponn yo, yo konnen sa se pou ou li ye, dakò? Wi. Ok. Nan ki ane Ayiti te pran endepandans? 1804. 1804. Ok. Comment s'appelle la capitale d'Haïti? Ça s'appelle Port-au-Prince. Port-au-Prince. Rete yon kesyon? Ah. Wi. Kòman youn nan? Rete yon kesyon. E de w te di, tonton? E de m poze w la? Wi. E de m gentan poze w la? Wi. Ou reponn yo twò vit, fò m ta poze w youn ankò. Oh. Lajan k fèt fasil konsa. Ah, se pa koken, mwen, tout tèt la kòmanse pa bon, m sonje se youn m poze w. E, comment s'appelle la capitale de la République dominicaine? S'appelle Santo Domingo. Santo Domingo, wow. Se yon kesyon, hein? Men non, frè, ou travay pou kòb ou. Dakò.